Ou pa bezwen al lekòl pou aprann manipile moun. Gen de moun ki nan relasyon ansanm avè w, se pa paske moun nan renmen w non ki fè l rete ansanm avè w, men li wè nan ou bakòp li. Ok, moun ke l ka bourike jan l vle a. Moun k ap kanpe ansanm avè l, k ap mache pou li, k ap rann li tout kalite sèvis ki egziste. Pa kont, li pa renmen w vre, li pa renmen w pou madanm li, li pa renmen w pou mari l vre. Men, piske li wè nan ou yon èd, li wè e sèl ou menm ki ka rann li kalite sèvis sa yo. Li still rete bò kote w. Ok, lè l avè w, li leve w anlè, li trete w tankou rèn, li trete w tankou wa, jis pou l ka fè w santi w konfyan, pou l fè w panse ke gen yon bagay ki egziste antre nou de a vre. Men lè ou pa la, dèyè do w, li trete w pi mal pase fatra, pi mal pase yon bale k ap bale tout sa ki pa bon. Moun sa yo, yo se pwofesyonèl, yo konn kijan pou yo manipile w, pou yo fè w ret anba vant yo, pou yo prije w, pou yo pran tout ti sa ki genyen de bon nan ou, aprè lè yo fini pou yo jete w. Men avan yo jete w la, se lè yo fin asire yo jwenn yon moun, moun pa yo a menm. Yo jwenn bon moun pa yo a. Men ou menm, y ap prije w, yo p ap kite anyen nan ou. E lè w bò kote yo, y ap fè w santi w alèz paske fòk yo itilize w. Se ou yo ka voye, se ou yo ka mande sèvis, se ou menm k ap kanpe pou yo, se ou k ap mache pou yo. Yo chèche mwayen pou yo itilize w, lè yo fini ansanm avè w, lè w pa gen anyen ki rete nan ou ankò epi pou yo jis jete w.